Salut tout moun, non pa mwen se James Derulo Production and jodi a nou vini avèk yon nouvo tutoriel pou nou kòman nou kapab fè yon montaj avèk KineMaster, donk yon montaj VFX. Donk epi pa bliye pou nou abone sou chanèl la, don't forget to subscribe pou plis videyo, pou plis enfòmasyon. Mèsi bokou, n ap pran ti poz, n ap tounen. Ciao! Ok, nou retounen. Kounye a, kisa n ap fè? N ap prale nan aplikasyon KineMaster a pou nou louvri l. Ok, donk n ap prale nan sin plis lan. Epi kon fini, n ale nan Empty Project. Ok, kounye a, n ap tann li afiche. Ok, kounye a la aplikasyon fin afiche. Kounye a, kisa n ap fè? N ap prale nan media. Epi kounye a, n ap chwazi videyo orijinal la. Ok, kòm mwen m chwazi yon videyo orijinal. Ok, donk sa se videyo orijinal la sa ke mwen chwazi. Kounye a la nou pral chwazi lòt videyo green screen effect la, green screen effect la, yep. Sa vle di videyo ki gen background vè a. Ok, donk m chwazi l. Ok, donk kounye a la, pou nou kapab fè l chanje side la, n ap prale sou kote ki make rotasyon an, se telefòn mwen fransè, but telefòn mwen an anglè li ye, li make rotate, m ap prale nan rotate, epi kounye a la, m ale nan premye an, pou m kapab ranvèse l. Ok, donk kounye a la li vin nòmal, kounye a la m ap fè flèch lan, kounye a pou m kapab retire background vè a, m ap prale kote ki make chroma key, epi kounye a la mwen enable li, epi kounye a la, kounye a mwen pral ajiste size la pou l kapab retire tout ti kras vè yo ki parèt nan machin nan. Ok, donk mwen mete l nan 67 pousan, sa vle di 28 pa 67. Donk kounye a la li, machin nan parèt trè nòmal nan ekran an la. Ok, kounye a n ap fè check mark, epi kounye a la nou pral ajiste machin nan trè nòmal. Kounye a nou pral ba machin nan gwosè. Ok, n ap agrandi machin nan. Ok, donk machin nan gentan agrandi la. Kounye a la, kisa n ap fè? Nou pral agrandi imaj lan. Nou pral agrandi imaj lan. N ap tape 2 dwèt nou sou li pou nou agrandi imaj lan. Ok, donk imaj lan fin agrandi la. Kounye a, kisa n ap pral fè? N ap klike men nou sou machin nan. Epi kounye a la, nou pral ranje machin nan nan yon sans ki pa parèt. Epi kounye a la, kon nou fin mete l konsa la, nou pral ale nan ti kle a, desen kle a. Nou pral tape men nou sou li. Ok, donk kounye a la, nou pral fè machin nan rive devan pye a, ok. Tou dousman, lejèman. Ok. Ok, donk kounye a la, nou pral avanse machin nan kote nou wè m fè kout pye a. Pou l kapab frape avèk machin nan la, ok. Donk kounye a la, n ap avanse l toujou. Kòm nou wè m deja leve pye a, kounye a m ap pran machin nan, m leve l anlè, ok. Yep, m mete l nòmal. Epi kounye a la, m ap leve, m leve pye a toujou, kounye a m ap leve machin nan ankò, pou m kapab mete l nan menm size avèk pye a. Ok. Ok, just swiv videyo a step by step jiskaske mwen fini, epi n ap tounen back. Soyez patienté, merci beaucoup. Son sa bon. Kantivè di Nò, eh. GN Records. DJ. Ti komik a mò, man. Konnen sa m di w la ka fè w fache. Olye w koute konsèy a nou pito l gache. Ou te ka tizè m oubyen mennaj mwen. Tout sa m vle se mete w sou bon chimen. Lavi sa konplike. Fòk ou pran tèt ou pou rèv ou reyalize. Ti pitit oh, oh. Aprann koute paran ou. tande. Aprann koute granmoun yo. Eh, oh, ah, eh, oh, ah, ti pitit, oh, oh. Aprann koute paran ou, tande. Aprann koute granmoun yo. Eh, oh, ah, eh, oh, ah. Manzè di m gen laj pou li deside, tout kote l pase se flè l ape devoye. Pou li pawòl granmoun yo ekspire, konnen l pa konnen si demen li kapab echwe. Li nan lari a l ap bat kò l, li pa janm kenbe yon pwotokòl. Tout sa ou di l li prèt pou l fòl, men l pa janm wè se bèl pawòl. Li rele tèt li limena, li bliye lekòl pou li fè chawa. Tout lasent jounen l ap pran plezi l, konnen l pa konnen se detri l ap detri avni l. Lavi sa konplike, fòk ou pran tèt ou pou rèv ou reyalize. Ti pitit, oh, oh, aprann koute paran ou, tande. Aprann koute granmoun yo. Eh, oh, ah, eh, oh, ah, ti pitit, oh, oh. Aprann koute paran ou, tande. Aprann koute granmoun yo. Donk, kounye a la, mwen kwè ke li fin ajiste la. Kounye a nou pral li videyo a pou nou wè kòman l ap afiche. Ok, nou pral li videyo a pou nou wè kòman l ap afiche. Ok, donk, se konsa ou fè yon montaj, se konsa ou fè yon montaj VFX avèk KineMaster. Donk, epi pa bliye pou nou abòne sou chanèl la, don't forget to subscribe pou plis videyo konsa, pou plis detay. Mèsi bokou. N a wè pou yon pwochèn videyo. Ciao.